nan tenten non. Serye, ou konn. M pa ka pase w nan tenten, cheri. Ou serye a sa w di an? Kòman sa? Pa fè m fache non. Ou fache pou kisa? Ou genlè panse w ap vin la, ou fè m vin la, ou gentan vin enjoy, vin enjoy, ou pa ka ban m 2000 dola a? Men cheri, se jis yon plezi li ye. On plezi, ou rele sa plezi? Ou pran plezi an, m pran plezi an tou. Èske pa vre? Ban m pase, kòmanse ban m pase tande ti gason. Sa k pase la? Men kaka, m pran. Nan kisa m pran la? Sa k pase w la? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou pa t gouye tou? Kòman si m pa t gouye tou an? Èske l pa t bon pou nou toulède? Li te bon pou nou toulède. Si m bezwen kòb, fò w ka ban mwen l. Ebyen, sa gen dwa rive m poko genyen l wi. Ban m pase pitit. Ou wè sa w fè a, w ap peye m li tande. Kisa m fè w? Paske m pa janm pran. Men, sa k pase la? Kote m pase? Men salopri. E te vre. Sa vle di w p ap ban m kòb la? Ban m pale avè w, vin pale, vin, vin, chita. Sa gen dwa rive m poko gen kòb la. Kilè w ap genyen l? M bezwen l rapid. M gen dwa poko genyen l. Ou pa oblije fòse pou sa non. Wendy, pa konn nan jwèt a moun nan. Kòman sa pa konn nan jwèt a moun nan? Si w pa ban m kòb la, m ap fè w peye. Ban m di w, sa e mwen. Èske se jis yon bagay ou te jis bezwen, ou ban mwen l epi pou m ba w kòb oubyen? Sa k pou di w? Sa vle di sa m sot pran la fò m peye pou li? Oh oh! Sa w te panse? M pa konsa cheri non. Gade eskelet estomak ti gason an lap di m pa konsa. E kounya w wè sa? E kounya w wè sa? Twòp talan. Playa vye James lan wi. Gade l fini menm men kounya la l demonte bekàn nan pou l ranje bekàn nan met la li pa vle bagay. Li menm pa menm bòs kou non. Fout. Sa mwen avèk vye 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 James sa wi lè w mete bekàn ou la. Sa bekàn mwen gen la? Sa oh, sa m konnen menm. Sa bekàn mwen gen la? Sa m dan zafè a bekàn ou menm. Sa bekàn mwen gen la? M kit bekàn mwen la byen pwòp, se mwen avè w ki pou monte. Bekàn mwen kraze men, achte yon lòt. Li pou fout di m achte yon lòt. Se pa mwen ki kraze. Kounya kote w lage tout pyès yo? Se talè m sot achte bi sa yo wi frè. Bon achte lòt men, m bezwen men, vin jwenn mwen papa. Gad figi misye menn. Se pa menm di m eskize pou lè ou lave lè la pou sòt ki kraze a non. Ou fè m vin la ou di m bezwen m, men mwen, men mwen. Yo men. Akoz de bagay pa t fè m al nan mache manje ka moun sa baz. M ap plede rele kès ou pa m pa janm pale. Li pa janm vle pran apèl la non menn. Kèt, fò m ta rele l, fò m ta rele li menn. M rele l, m rele l, m rele l, li pa janm vle pran apèl la non menn. M pa konn sa m fè alafen non menn. Tann mwen la m pral dèyè li fòt mwen. Ale vit. M ap vini. E ou k fè sa wi. Yon radòt ou fè m la fè m pa rate randevou an. Bon! Bon m rele l. M pa konn si, m pa panse mwen te ka fè bagay sa non. L ap sone wi. Alo. Wi, bonswa, se Christelle silvouplè? Ok. Bon, mwen se kouzen James. Wi, mwen ta, m eskize m anvè ou paske li pa t, li te, jan yo konn di l la, l ba w poto, se pa fòt li. Se ke m te gen yon vant fè mal. Epi li pa t ka vini, se sa k fè li wè li pa t avè w lan. M vrèman dezole. M swete wè avè l yon lòt fwa. Ok. Byen rele l. Tout bagay, m ta renmen tout bagay tounen nan plas li. Byen ok. Bye. Kounya w ap peye m. Peye m. Vouzan e pa te pou m pa ale ak peye w la. Ey fout. Ala e tann mwen m jwenn ti apèl la la menm. Bay m gen anpil chaje. Wa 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 bat mwen byen. Bon m peye w la. Se m pa fout w sa bon. E kòb sa m pa ale. Ebyen pa mwen k ba Bon e si m bon pi blòdè ke w m pa t ap pran fanm nan talè a. Lè m t ap koze avè l, m te koze avè l wi. M te koze avè l wi. M te ka pa t ba w minit nan. Salopri. M te kraze pou m pa goumen avè w m al fin ranje bekàn mwen tande. Salopri a pa Èske l pap rele m la? Christelle. Ann kanpe la, ann kanpe la pou nou pale. Menm kanpe la, menm kanpe la, m pa ka antre. Menm salye m bay m gentan salye w menm. Sa e nan ou menm, men m pa janm wè w. Ah, m poze m kote w ap bay la. Lakay mwen m prale wi. M tèlman sezi menm. Wè m tèlman sezi menm bonswa m pa di w. Se sa m wè, epa w pa janm vin lakay la, mwen m ap plede mande pou ou. Konnen pa vrèman gen tan bagay sa yo. Ebyen n al lakay la non. Lè sa men gade m tout sal tout fè. Kilè li la? Ann ale Wood, e sa manman ap kontwole. Ann ale. Lè fini anba m sot fè. Anben ann ale m ap tounen vin mete w nan wout. Ah, m pa ta anvi al anba non. Kòm ou fòse m. Wi. Ann ale. Alo? Alo. Yo, James lan, pa vre? James. E kiyès sa? E m ap ba w yon bagay. Pèmèt non m ap pale. Ban m di w. Wè fanm sa m wè ou kole la nan dèyè l la. Fanm sa m tande w ap fè tout chans, tout pil radòt. Wè baz. Si w pa poze w avèk fanm sa, mwen k ap jwenn avè w tande. Se swa w poze w ansanm avèk fanm sa, oubyen mwen m avè w nou dezòm pèdi. Paske si w ap gade la, menm touye m ap touye w. Talè, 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 di m kiyès? Ou menm, e pa moun pa mal pran sa vye menm. M panse lòt la k rele men gentan kontan la. Mwen antre nan.